Hello hello guys, bonjou bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou vin pale w de 2 medam. Premye dam nan se Rutshelle e dezyèm nan se Guillaume. Pou nou rantre nan videyo a nou ap tande kounye a la, n ap mande w pou w kapab abòne and nou mande w ke ou kapab like epi share videyo a pou l kapab rive jwenn yon lòt moun. E kounye a nou pral pale w, nou pral pale w dirèkteman kiyès Rutshelle ye e kiyès Darline ye. Tout sa w pa t konnen de Rutshelle, ou pral konnen l jodi a. Tout sa w pa t konnen de Darline, ou pral konnen l kounye a. Pou tousuit n ap antre, Rutshelle se yon fanm, li fèt Pòtoprens. Si w pa t konnen sa, Rutshelle se Pòtoprens li fèt. E dat de nesans de Rutshelle se le 26, se le 28 jiyè 1988. Rutshelle sèlman gen 32 zan sou tèt li. Li se yon fanm dafè ayisyèn epi li se yon aktè. Li konpoze mizik. Li se yon pwofesè fakilte ektoloji. Li gen 2 albòm la ki se Rebèl epi Emosyon. Rutshelle Guillaume te eklate de ak premye mennaj li ki se Roody Roodboy. E pou ki rezon Rutshelle avèk Roody Roodboy te kite, se paske Rutshelle t ap fè bagay koupe avèk lòt nèg sou Roody Roodboy. E nèg sa yo se te Kael e te genyen Fantom, te genyen Izolan. Ah, fò m di w sa, manmzèl pa jwe avèk koko l menm. Se vini pou pa vini, pou pa goute nan dousè sa a. Ebyen, n ap pase avèk dezyèm fanm sa a. Jèn fanm sa a rele Darline Desca. Manmzèl, manmzèl se yon jèn ayisyèn tou k ap konpoze mizik depi l timoun piti. L ap chante, l ap entèprete mizik. Ok, tout sa w pa t konnen de li. Depi l piti, manmzèl ki se Darline, l ap aprann chante paske vizyon l, tout sa l te vle nan vi l se chante. Sa vle di gen moun ki gen talan, se pa kounye a l gen talan, se depi l tou piti li gen talan, l ap aprann chante, l ap fòme fraz, l ap fòme pawòl pou l kapab fè chante, pou l kapab chante. E manmzèl e grandi avèk manman l, li pa t grandi avèk papa l. Ok? Li te gen 10 an lè l vin rekonèt papa l. Sa vle di ke depi Darline fèt li rekonèt sèl manman l. Se sèlman manman l li te rekonèt. Se lè l rive nan laj de 10 an, se lè sa a, se lè sa a Darline kòmanse vin rekonèt papa l. E bagay yo pa t fasil pou li ditou, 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 paske manman l te genyen anpil pitit. Ok, manman l te genyen anpil pitit. Darline grandi nan ri Nicolas nan Pòtoprens. Ok? Tout sa w pa t konnen, w ap konnen l jodi a. Si yon moun ta mande w kote Darline grandi, w ap kapab reponn avèk gras Haitian Green Tea ki vin pote bon nouvèl pou ou chak jou nou poste. Ok? Chak jou sèlman abòne, like, share epi w ap kapab jwenn tout sa ke w vle konnen sou videyo ke nou poste chak jou. Darline fèt Pòtoprens. A 12 an li te vin ap viv, li vin li toujou ap viv san papa l, paske lè li vin rekonèt papa l, sa pa t vle di li te vin rete avèk papa l. Li te toujou rete avèk manman l. E tout sa w pa t konnen tou, ou ka wè e Darline la sanble ke li pa gen pitit. Wi li gen pitit, li gen yon jèn ti gason de 6 ans. Ok? E tout sa w pa t konnen toujou ou pral konnen Darline se yon fanm ki renmen fè manje. Ou pral konnen ki manje e m konnen ke w ta renmen konnen ki manje Darline renmen fè. Se yon fanm ki renmen fè ki renmen fè manje anpil, anpil, anpil. E m pral lage w kounye a pou w kapab tande ki manje Darline renmen fè. Pou ou menm ou pral di diri sòs pwa oubyen legim, paske w konnen Ayisyen renmen manje sa yo. Se vre? Ebyen, se pa vre ditou. Manje Darline renmen fè se pate kòde. Ah, ou sezi? Yes, se pate kòde. Se yon fanm ki renmen pate kòde anpil, li renmen fè sa anpil. E tout sa w pa t konnen de Darline toujou, li se yon fanm marye. Pa panse li konsa konsa non, li se yon fanm ki marye. Men malgre li marye, li te marye ansanm avèk papa pitit li lè li te gen 27 an. Yes. Ok? Men, maryaj la pa t rete konsa. Yo divòse. Tout sa ke w te dwe konnen de ni Rutshelle, ni Darline jodi a ke Haitian Grancy pote lakay ou. E nou konnen ke w ap satisfè avèk sa ke nou pote pou ou a. Si ke w bezwen konnen plis enfòmasyon, kòmante anba videyo a, fè nou konnen, poze nou kesyon ou vle, n ap reponn ou. Epi n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!